Zanmi m yo, kòman nou ye? M salye chak moun ki pral gade videyo sa. M ankouraje nou pataje videyo sa pou plis moun ka wè l. Si nou potko renmen paj lan, pa neglije fè sa. Jounen jodi a, ou konnen ki kesyon m ap poze tèt mwen? W ap pran yon nèg tankou John Joël Joseph, yon ansyen palmantè de la République d'Haïti, e jounen jodi a, ki te patisipe nan asasina prezidan Jovenel Moïse. E lè w gade, ou fin fè yon zak konsa, pou nou pran yon pouvwa pou n al byen jwi, e malchans pou ou, jounen jodi a gade ki kote w tonbe. Gad ki kote w tonbe. E ou tonbe nan rakonte, ou tonbe nan di men kiyès ki te la, men kiyès ki pa t la. Paske nou fè sa paske nou pa vle wè Ayiti devlope. Paske yon nèg tankou prezidan Jovenel Moïse, jounen jodi a, avèk desepsyon, avèk imilyasyon ke Repiblik Dominikèn ap bay Ayisyen frè sè nou yo. E lè w gade si e pa t moun Wanament ki te kanpe aprè pou tout peyi a te pote kole pou te fè batay sa pou nou ta fouye yon premye kanal sou rivyè Masak, ou t ap wè se koulye a yo t ap imilye nou. E lè w gade w gen yon peyi, lè w gen yon moun ki vini pou travay, ki vini pou l fè devlopman, ki vini, ki vle envesti nan pwodiksyon nasyonal la, pou nou jwenn manje, pou nou granmoun lakay nou, pou nou pran responsablite nou etanke chèf e etanke nasyon tou, pou nou bay pèp nou manje. Lè w gade w wè gwoup moun sa yo ki t ap chante, fè manifestasyon, si yo pa voye Jovenel Moïse ale, y ap mouri. Jounen jodi a la, men yo asasinen prezidan an. Kote yo? Yo te bezwen tranzisyon. Tout nan tranzisyon. Kote yo? Yo te bezwen, yo te di yo ta pral chanje nan 2, 3 mwa depi prezidan an pa la. Sekirite ap mete. Prezidan an nan 2 zan asasine. Se ensekirite, se miltipliye l miltipliye. Konprann? Ensekirite miltipliye. E ou pral gade, lè gen eleksyon, gen yon nouvo eli, ou pral wè menm vwayou sa yo. Ou pral wè yo pral mete pèp la deyò. M pral gade èske pèp pral pran lari ankò. Èske moun nan lwès pral pran lari ankò? Èske moun nan nò pral pran lari ankò? Moun nan sid, èske nou pral pran lari ankò pou n al asasinen yon karaktè, yon moun ki pral vini, ki pral vle travay? E nou wè klè jounen jodi a, tout asasen sa yo ki te di ke yo ta pral chanje, yo ta pral met sekirite, yo la, yo nan pouvwa. Olye yo mete sekirite, se okipasyon ke yo ban nou. Olye yo mete sekirite, se fòs etranjè yo mande pou antre nan peyi a. Lapolis la, li pa efikas, lame, yo pa envesti nan lame. Jounen jodi a, m swete ke asasen sa yo ki te pran plezi asasinen prezidan an, ke yo pini yo e yo bay rès koupab yo. Epi, n ap kanpe an KPK, kanal la p ap kanpe.